Salut, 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 byenveni yon lòt fwa ankò sou Nou Style for Life ke non pa m se Mivil Wedson. Byenveni, byenveni. Si toutfwa ke ou menm ou potko gen chans pou te devni yon manm Nou Style for Life, mwen konseye w tanpri vin devni yon manm Nou Style for Life. Men pou devni yon manm Nou Style for Life, ou gen dwa pou abòne ansanm avè nou, pataje videyo a, j'aime li, fè kòmantè, di m kisa w panse de nou menm, wòl nou e devwa nou, se pote bon jan de enfòmasyon pou ou lè w pa yon kote, pou w gen dwa de pale e pou w gen dwa tou pou di kèt mwen ta swiv yon bon chanèl de YouTube ki rele Nou Style for Life, se wòl nou, se pote, se fè tout rechèch, epi lè w pa yon kote pou yo wè se yon moun ki trè fòme e se yon moun tou ki konpetan. Nou gen Lèzetazini menm se polisye mond lan, e nou gen Lèzetazini menm k ap distribiye demokrasi nan tout mond lan, e nou konnen Lawousi li menm li pa gen rapò avèk demokrasi, depi w se demokrasi e Lawousi p ap zanmi w, e Lawousi li menm li konsidere demokrasi kòm zak kriminèl. E nou gen Lawousi li menm depi li te fin anvayi Ikrèn nan, e Lawousi li menm li vin pa gen valè nan mond lan, e gen anpil peyi nan mond lan ki te gen kontra kòmèsyal avèk Lawousi, sanse kontra sa yo koupe. Nou gen anpil peyi ewopeyen yo ki gen 60 pousan, 60 pousan machandiz yo te achte nan men Lawousi. Sitou nou konnen ke Lawousi li menm se yon peyi ki gen anpil gaz e nou genyen e Lawousi li menm ki t ap finansye e ewopeyen anpil gaz lakay yo, paske nou konnen an Ewop gen anpil peyi ki fè frèt, sitou de Almay. Nou deja konnen Almay li menm li achte gaz nan men Lawousi 40 pousan, e nou gen anpil peyi, nou gen anpil peyi li menm ki achte gaz nan men Lawousi avèk 70 pousan, 80 pousan, gen menm peyi tou ki prèske achte gaz a 100 pousan nan men Lawousi, san se peyi sa yo parese, yo pa vle travay, sa vin rann ke pwòp vant yo nan men Lawousi. Lè yon peyi li menm pwòp vant pa w nan men l, li ka fè sa l vle ansanm avè w, e li ka deside nenpòt sa l vle avè w, ou menm ou pa ka di wat. Nou deja konnen ke te gen yon vòt ki te fèt nan Nasyonzini pou yo te mete Lawousi deyò, paske gen anpil peyi, sitou peyi afriken yo, yo pa t dakò pou yo te met Lawousi deyò. Nou deja konnen pwòp vant moun sa yo se nan men Lawousi yo ye. Nou deja konnen ke Lèzetazini menm se polisye mond lan, nou deja ke Lawousi e Lèzetazini se premye grand pwisans mondyal, nenpòt sa k ap pase nan mond lan, e Lèzetazini li toujou prezan. E nou gen chèf lame ameriken an Mark Milley, tout moun konnen ke Mark Milley li menm se chèf lame ameriken. Nou gen kongrè Lèzetazini, kisa kongrè ye? Kongrè Lèzetazini se kote ki siyen bidjè, se kote tou ki lè prezidan fè yon erè ki pa bon, e kote tou gen anpil bagay ki toujou pale la, e gen anpil reprezantan ki pli reprezantan. Nou konnen Kongrè Dèzetazini se li menm ki peyi a. Nou genyen Mark Milley li menm yo te nan mwa ki te pase a e Kongrè li menm li te otorize ke Mark Milley chèf lame ameriken an nan Kongrè pou l t al reponn kesyon. Nou deja konnen ki lè chèf lame a rive nan Kongrè Dèzetazini nou konnen chèf lame a li menm li te pase tout tan ap etidye e se yon nèg ki vrèman konpetan e se yon nèg ki t al lekòl e se yon nèg ki fè tout etid li, se yon nèg ki etidye e l konnen kisa ki rele ki rele teknoloji. Nou gen chèf lame a li menm lè l te rive nan, lè l te rive nan Kongrè Dèzetazini e premye kesyon, nou deja konnen li menm se pati repibliken e pati demokrat, pati repibliken e pati demokrat yo k ap batay. Nou deja konnen malgre konnen y ap batay, y ap batay sou fòm diplomasi, pa menm jan avèk peyi nou an, ke n ap batay, n ap touye moun, n ap fè krim, n ap fè anpil bagay nan peyi a, san ke n ap mete zam nan men moun pou touye pwòp frè parèy nou. Men isi a li menm li pa konsa, men sèlman y ap swiv demokrasi, y ap batay an tèm diplomasi. Lè chèf lame a te rive li menm nan Kongrè Dèzetazini, yo te poze chèf lame a anpil kesyon, men misye te reponn fyèman paske l te etidye pou sa. Premye kesyon yo te menm arive poze misye. Yo di chèf lame Mark Milley li menm poukisa li menm li pat anpeche Lawousi te anvayi Ikrèn. Se yon kesyon ke lemond tap tann, mwen panse kanmenm pran ti chèz ba w ke New Style for Life pral ba w bon jan de enfòmasyon. Yo poze chèf lame a li kesyon sa li menm so poukisa ke li menm li pat ka anpeche Lawousi te anvayi Ikrèn. Men chèf lame a li menm li te reponn fyèman pou l te reponn kesyon an, li di konsa, li te wè sa li menm pat yon bon lide pou l te anpeche Lawousi te anvayi Ikrèn. Paske pou l ta anpeche Lawousi li menm te anvayi Ikrèn, fò l ta voye gwo djonp nan peyi Ikrèn pou l ta anpeche l. Men li toujou ale pi lwen toujou pou l arive di si l te voye gwo djonp nan peyi Ikrèn, sa te ka koz yon twazyèm gè mondyal, sa te ka koz yon konfli, yon konfli zam ant Lèzetazini e Lawousi. Nou genyen ke chèf lame a li menm ki menm arive ale pi lwen, li te di menm ke akò sa te vin devan prezidan li menm, li pa t yon vrèman yon bon lide pou li menm e pou li menm prezidan Joe Biden. Ikrèn, paske yo pa vle pou Larisi, ant Lèzetazini e Larisi te antre nan yon konfli zam. Ebyen, chèf lame alman yo deklare toujou ke yon konfli zam ant Larisi avèk Lèzetazini, se pa yon bagay k ap vrèman bon pou lemond, e sitou ke pou Lèzetazini e Larisi tou. Nou deja konnen ke Kongrè Dèzetazini ale pi lwen toujou, ale pi lwen toujou pou yo poze chèf lame a yon kesyon, ke yon kesyon ki trè enpòtan. Ki kesyon li ye? Yo di chèf lame a e nan ki nivo US ye atravè zam e atravè anpèsonik misil. Nou deja konnen li menm anpèsonik misil se bagay ki trè danje sitou de an Kore di Nò ki gen anpil misil lakay li e Kongrè Dèzetazini li menm li poze chèf lame a kesyon li di konsa gen anpil peyi k ap fè frekan e gen anpil peyi ki gen anpèsonik misil lakay yo k ap deklanche nan mond lan, nan ki nivo lè US ye, nan ki nivo lè Lèzetazini ye atravè zam e atravè anpèsonik misil. Nou gen chèf lame a li menm li te reponn fyèman nan kesyon sa yo te ave poze l la, li di konsa ke pati manm otan yo e Lèzetazini yo prè y ap konbat, y ap fè anpil efò e y ap lite tou, e y ap lite tou pou yo konbat èlmi yo. Nou deja konnen èlmi Lèzetazini e Lachin e Larisi, e gan e Kore di Nò tou, gan Kore di Nò tou gen anpil peyi yo kont Lèzetazini, e chèf lame a di yo menm y ap fè tout sa yo konnen pou yo konbat kont gran kont pwisans sa yo atravè alye ameriken yo, sitou de zanmi ke ameriken genyen an oseyan e zanmi ameriken genyen an Ewop. E chèf lame a li menm li ta rive deklare e tout detay li ta rive reponn kesyon sa yo fyèman. Nou deja konnen ke chèf lame Lèzetazini an li menm se li menm ki te anpeche twazyèm gè mondyal paske ke Ex prezidan ameriken an li menm li te òdone chèf lame a pou l te anvayi Lachin, men chèf lame a li menm li pat tèlman te aksepte paske li pat vle yon twazyèm gè mondyal te deklanche nan mond lan paske ex prezidan ameriken an nou konnen se mesye Donald Trump li menm li te deklare ke se Lachin ki ta pral fè pèdi pouvwa l paske kowonaviris la li te deklenche nan peyi Lachin, se Lachin ki vin ak epidemi sa nan mond lan ki fè pèp la ap leve dèyè l. E nou gen chèf lame a li menm ki te reponn fyèman, e chèf lame a li menm li pa t tèlman te wè sa te vrèman yon bon lide pou l te voye gwo twoup nan peyi Ikrèn pou sa te ka koz yon twazyèm gè mondyal paske lè ou vin anpeche sitou ke avyon de gè peyi a li menm vwayaje nan lòt peyi paske peyi sa li menm ou pa gen okenn enterè nan li, peyi sa vrèman ou nan Amerik, peyi sa vrèman an Ewop byen lwen e ou pral anpeche peyi sa li menm antre nan yon gè ke ou ka kite bourik la, yo pran sa k pay la, men sa ki te ye fanatik Nou Style for Life yo, mwen panse nan lòt pwochèn videyo se dwa nou pou nou pote plis enfòmasyon pou ou, pou nou fè w konprann plis detay, e nou gen plis detay toujou de gè sa yo, sitou de Taiwan avèk la Chine li menm ki nan konfli ki vrèman estrawòdinè pou lemond, sa ka pi rèd ke gè k ap fèt nan peyi Ikrèn nan. Mwen.